Check, check, check. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Oh, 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 fanm sa pi cho. Oh, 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 she's hot, she's hot. Mèsi, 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 mèsi. E m ap di atis Pierre Jean, ankò yon fwa, byenveni. E m ap di ou, se pa, se nou menm ki la, nou fè yon, nou seleksyone kèlke moun ki reprezante kominote a pou nou kapab resevwa w e swete w byenveni. Men, m konnen w konnen, anpil Ayisyen Chili e anpil ki renmen w tou. Donk, byenveni ankò yon fwa, m espere n ap pase yon trè bon moman. M ap pral pase, kòm nou konnen kay la gen yon mèt, li gen yon moun ki nan tèt li, m ap pase nimewo 1 anbasad la ki kapab salye nou, e touswit aprè, n ap fè ti aktivite nou jan nou te prevwa. Mèsi, mesye le chargé d'affaires, à vous. Mèsi, Madam Joseph. Pèmèt mwen salye ekip anbasad la dabò, diplomat yo, Madam Joseph, Mesye Hilaire. Pèmèt mwen pran ti tan sa tou pou m salye chak grenn anplwaye anbasad la, staff 14 kontraktyèl yo. San nou menm, aktivite sa pa t ap posib. M pran yon ti tan tou pou m salye e remèsye chak grenn moun nan kominote a. Men, m ap evite site non, men m ap petèt pale kèk sektè. M wè ke nou gen medya, nou gen des influenceurs, nou gen sektè kiltirèl la ki la, nou gen sektè medikal la, m salye doktè Monpoint, nou gen sektè fanm ki la, nou gen sendikalis ki la, nou gen plizyè moun ki la, nou gen sponsò ki la. Mèsi paske nou fè deplasman. Mwen vle remèsye tou d'une manière particulière une approche, une approche ki dirije pa Jimmy Marcelin, nou gen Menier ki la, nou gen madam Bazelais ki la, men a chak staff ki fè pati de une approche, paske yon pwogram de ce genre li pa t ap posib san ke une approche pa t pran inisyativ la. Se yon inisyativ prive. Men se yon inisyativ prive ke anbasad la anbrase rapidman, paske atis Pierre Jean jodi a ki nan Chili, kòm premyè vizit li nan Chili, li pa reprezante sèlman li menm e staff li. Atis Pierre Jean reprezante kilti lakay. Atis Pierre Jean reprezante la culture haïtienne. E nan, nou tout konnen ke peyi nou ap travèse yon moman ase difisil. Nou tout konnen ke peyi nou ap travèse yon kriz san presedan. Se yon moman pou nou salye e koube nou byen ba devan tout moun k ap viv avèk tout strès, tout pwoblèm ann Ayiti. Men kilti a pa ka dòmi. Kilti a dwe kontinye blayi tout kote. E se sa k fè jodi a, kilti a, li nan Chili. Li nan Chili, m vle enfòme Pierre Jean e staff li ke aktyèlman nan semèn sa Chili ap fete 214èm anivèsè endepandans li. Se yon moman ke pèp chilyen an gen zye l ouvri sou tout kominote, an patikilye kominote pa nou an. Donk yon aktivite de ce genre, prezans Pierre Jean, m vle di Pierre Jean se pa li menm sèlman k la, se Ayiti an pèsòn ki la. E nou tout ki pral gen pou n patisipe nan pwogram sa a, deja, mwen di nou, nou chak se yon anbasadè kiltirèl. Mwen pwofite de mikwo sa a pou mwen fè yon apèl, yon apèl a chak grenn moun ki pral gen pou n patisipe nan pwogram sa a, pou yo gen yon konpòteman egzanplè, pou yo evite tout fòm de derapaj. Paske zye Chili sou tout kominote yo, an patikilye de kominote pa nou an. M panse ke atravè lemond antye, kominote ayisyèn yo ap sibi ase de diskriminasyon, nou menm nou genyen o Chili pou nou pwouve yon lòt konpòteman, pou nou kontinye sou egzanp ke nou toujou pwojte, yon pèp ki laborye, men se pa yon pèp ki la pou nou fè derapaj, pou nou fè dezòd. M envite tout moun ki pral patisipe nan aktivite a pou yo gen yon konpòteman egzanplè. Paske chak grenn Ayisyen k ap nan aktivite a, se yon anbasadè kiltirèl. Mèsi anpil, Pierre Jean. Bienvenue au Chili. Bienvenue nan anbasad la. Bienvenue lakay ou. Men, ann di kilti lakay pi devan. An nou di ansanm, viv Ayiti! Viv Ayiti! Kòm di mesye Pierre Jean, m anvi di mesye Pierre Jean Milien. Men m konnen atis la se Pierre Jean. Alò, se avèk anpil plezi, avèk anpil onè, mwen konnen ke chak moun ki la, yo menm yo santi, m ap mande mèt afè a pou li vini e pou li pase kèlke mo. pou nou kapab nou menm tande sa l gen pou l di nou, menm si nou konn kisa l pote, nou konn kisa l pote. Nou konn sa l pral fè le 19, men nou vle li pale avèk nou. Bravo, bravo, bravo. Ann aplodi atis la. Bonswa tout moun. Bon, e jan madam nan te di a, se Pierre Jean, Mimie Pierre Jean. Jodi a, mwen kontan pou m ansanm avèk nou. E deja, m ap di nou mèsi pou akèy sa a ke nou ban mwen ki kòmanse depi lè mwen antre airport la. E akèy la te vrèman chaleureux. Staff Jimmy an te debake, yo vin pran nou e sa ap kontinye isit la, la nan anbasad la. E sa montre nou ke lanmou ayisyen gen pou ayisyen. Jodi a nou Chili, nou vini jwe pou tout ayisyen, tout fanatik Pierre Jean, men jan nimewo 1 an te di an ke se pa vrèman Pierre Jean ki vin pou Pierre Jean, Pierre Jean ki vin pou fanatik yo, men jodi a la nou la pou Ayiti. Nou la pou Ayiti k ap sibi diskriminasyon partout dans le monde. Donk nou gen devwa pou nou fè bèl figi, pou nou bay, m ta ka di, bay kilti nou plis ekla nan zye lemonn antye. Jodi a la nou la, se pou nou reprezante Ayiti. Le 19, m panse ke tout Ayisyen ap rasanble nan Dragon Night Club pou n al montre lòt moun, lòt nasyon ki la, kisa Ayisyen ye, kisa Ayisyen ka gen, ka ofri lemonn kòm bagay pozitif. So, jan m di an, m ap tann tout moun, m pa gen anpil pawòl m ap di, men si pa aza m ta di potko janm gen gouyad! Yes. Nou kontan paske mwen gen fanatik la e nou konn slogan. Mèsi, mèsi. So, m vrèman kontan e n ap resevwa m la. M di manadjè a, a pa gen anpil moun, li di m yes, se pou ou yo vin la. Donk, m te di chaje dafè sa, lè m jwenn jan de imaj sa yo, ban m fòs pou m travay, pou m kontinye fè bèl mizik, pou m pouse kilti a. Ke Bondye beni nou e ke Dye benisse Haïti. M ap rele Mesye Emilus Joslor, manadjè atis la, n ap aplodi li, silvouplè. Lè l rive, n a di poukisa. M ba li chaje dafè la. Sa se kado ke chaje dafè la, nan non anbasad la, nan non kominote a, ofri manadjè a. M ap pral fè ti vire pou nou kapab wè egzakteman kisa anbasad la ofri. Se avèk anpil plezi ke nou fè sa. Yo di bagay piti pa chich, jès la konte anpil. Merci beaucoup. M prefere di atis Pierre Jean pou l kapab vin resevwa sa nou menm nou gen pou ofri li. Nou pa aplodi atis la, silvouplè? Sa se pou atis la ekri tout pwogram li yo, tout pwogram li yo. Fò l ekri yo. L ap ekri sa l fè tou. Yes. Ok. Chaje a, attendez. Oh oui, bien sûr. Bon bagay, pa gen atis san li. E li menm l ap ofri w. Oh. Voilà. Pa gen atis san mikwo, m ap li à l'artiste Pierre Jean Milien avec les compliments de l'ambassade d'Haïti au Chili, Santiago, le 17 septembre 2024. Oh, mèsi. Se vre. Check, check, check. Bon mwen, bon mwen, bon mwen. Oh, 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 fanm sa fi cho. Oh, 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 she's hot, she's hot. Mèsi, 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 mèsi. Monchè, mèsi. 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 Madam.